Men se sou misye, frè. Mwen, mesye, e jou m ap konte la m al Kanada, papa. Ki bò? Ki Kanada? Pa m ap voye chèche m, baz. De ki Kanada w pale? M ap konte pou m al Kanada, frè. E baz la, e baz la, e baz la. Ah, kite nou nan baz la m fè pou baz. Ou pa pale avè m? Ou pa kite nou an baz. M rete rete a baz. Ou pa pale avè m? Plezi nou te. Kisa baz la? Ki baz? Baz la pa bon pou ou. Lè nou vin lekòl, e ba wè n ap fè. Lè n ap kwit ti pano la, pa konn ba. Ou pa konn manje. A pa gade m frè m. Visye. Non, ok, kolòn mwen nou ye, e kolòn mwen nou ye. Depi jodi a nou pa kolòn ou frè m. E kolòn mwen nou ye. Pati m nan, m pati. M pati. Sa vle di, èske m fè plas pou yon lòt mesye? Non, peyi a deja di deja, frè, n ap tann pou n ale. Ah, peyi a di konsa, e konsa nou pral rive. E peyi nou li ye, e peyi nou li ye, baz. E nou ki fè chanjman, baz. M p ap bliye nou, mesye. Bon, kolòn mwen nou ye, mesye. Bon, e pa kolòn mwen nou ye? Ok, si nou pa t kolòn mwen, èske m t ap janm vin la, m t ap di nou pral pati? E Blackout ki pati, ki pa janm fini an. Li pa bliye nou? Ou mèt ale, frè. Yo, ou mèt ale, baz. Kenbe espwa la, tande, frè m. Yeah. Mezanmi, m nou ye, m di nou sa. Yo. Yeah. Nou pran sa mal, pa vre? Yes. Pa konsa non, frè m di nou sa, pa konsa. Nou pa misye san nou pa fouti mande nou bagay. N ap kidnape misye. N ap kidnape misye. Kòmandan, ou gentan konnen mwen e wòch m ye. Kot ou voye m, e la m prale, frè. Nou ret la, n ap ret la. Nou pral bwè bwè chè la. Sa k pase la? Sa k pase la? Sa k pase la? Talè w pral konnen. Talè w pral konnen. A Kanada w ta prale men. Talè w pral konnen. Yo, gentan bay nimewo moun lakay w rasta. Yo, tchou bat bann men non. Men frè, men baz. Tande. Ban nimewo a non frè. Ah, sezi. Yo, tchou, yo pale ansanm avè w. Se swa. Chèf la, fò misye poze li. Fò misye poze li. Ann pa fè diskisyon avèk sa. Mwen misye byen. 09. Ou pa pale, m ap, chèf la. Evens. Evens. Ou konnen m rasta. M mande misye yon nimewo, misye ap di Evens. 38. Kounya nonm nan nimewo a tou. Mesye. Mesye kisa? Mete l nan telefòn nan. Nimewo a fini frè. Pale mo wi mesye. Pale mo. De ki pale mo w ap pale la? Pale mo la non men. Pa wè l non pale mo. Kouman pale mo a? Ti jèn bay nimewo a rapid men. Mesye Chèf la mwen. Man. Relax. Avè nou m konn ye nan baz la mesye. Nou menm ki fè m sa mesye. Èske ou pa konn manje ti panno avè nou? Ou te di sa wi. Pa tande mo w t ap di yo? Genlè pa t tande yo. Si nou pa t zanmi m mesye, m t ap janm vin di nou m ap pati. Pa vre monchè. Si m te zanmi w tou, w t ap janm kite baz la menn. Nan kisa w al ede nou an? Nan kisa w al ede nou an? E nou nan baz la nou pa t konn ede non. Sa ki menm? E yon nimewo m mande w wi. Oh! Sa k ap fèt la mesye? Tale, tale, tale. Oh, apa yon manchèt tou. Oh, mesye. Tale mesye, tale, tale mesye. Jwe n ap jwe la oubyen Nèg yo, nèg yo menm, paske pa m ap antre m nan se youn k ap fini. Men se zanmi w nèg sa yo, se zanmi w nèg sa yo, sa k pase? Nèg yo kidnape m. Pale byen, pale byen, m ap fè tèt ou la. Poko, poko, poko di, poko di. Menm dlo m mande nèg yo menm nèg yo. Men sa k pase mesye, esplike m. Yo, yo, fèmen bouch ou la frè. Kisa, kisa w pale? M ap chita, m ap chita. Se kon pawòl w ap di, di l rapid pou l ka ale. Men mesye, esplike m byen, nou jèn mesye, poukisa se konsa nou chwazi fonksyone? Kijan l ap fonksyone? Bon, rantre nan vi prive nou, frè. Se pa vi prive non, se reyalite a, sitiyasyon an. Ou wè? Wè li? Wè sa m di w lan? Pandan nèg la ap pale menm di misye pa cho men. Wè li kòmandan. Misye ap byen pale kòmandan yo k fè sa kòmandan. Yo k fè sa wi. M pa t anvi fè sa non mwen. Nou mèt fè sa mesye, nou pa t ka banm konsèy tou mesye. Nou pa t ka banm konsèy tou. Se kòmandan, se kòmandan yo pale se sa menm. Nou te ka banm konsèy tou. Kòmandan yo. Kounye a èske misye ap padone nou menm? Èske misye ap padone? Wi, ou menm k ap gade videyo sa, ou dwe aprann de li. Toujou konnen ke sosyete a se pa li k ap gide w. Pa viv depann de sosyete a. Ou dwe aji selon tanperaman w. Viv selon jan w ka viv. Pa al panse yon moun posede yon bagay pou panse ou pral detwi l. Ou pa konn konbyen tan l te fè ap lite pou li. Ou sipoze goumen pou gen pa w. Se li ki esansyèl. E aprann viv an frè. Paske pawòl la di nou sa deja, se libète, egalite, fratènite. E pou n genyen l, fò nou gen fratènite antre nou. Fò nou gen inyon antre nou. Se sa k ap devlope Ayiti. Paske divizyon p ap mennen nou okenn kote. Zam a chire pit, y ap mennen okenn kote. Zam yo ba ou jodi an, se li menm ankò ki pral tiye w demen. Depoze l. An nou fè lapè. Paske se nou tout ki se Ayisyen. E se Ayisyen ki pou rekonstwi Ayiti. Èske nou tande?